Kote w te ye? Kote w te ye depi maten m ap rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou an? Kote w te ye? Ou pa konn a nèg yo m toujou al pran plezi. A nèg yo, chak lè e sa w di m wi. Sa m pral pran nan men w la? Ki kote w konnen m konn ale cheri? Ou toujou, ou kwè nan pale anpil. M ap rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou. Kot telefòn nan? Telefòn nan lekòl. Tout bagay ok men ou pa konn sa k anba pye l. E jan de moun sa ou vle pou sò la malgre ke w ap fè tout efò sa pou ou ka peye lekòl pou li? Anben fò l gon zanmi kanmenm, m pa ka prive l de tout bagay. Dayè m prive l de mennaj, m pa ka prive l de zanmi tou non. Men gen yon jan de moun pou l genyen nan vi l men e pa tout moun ki pou vin sou wout li pou l asepte. Antouka, m ap eseye pale avè l, konnen jèn fi fò l fè zanmi. E ou menm, ou te jwenn travay la? Kòman lekòl la? Yon bagay m t ap jere, kòmsi konnen m te dwe yonn nan nèg yo yon kòb. M pa t vle di w sa, m potko mete w okouran. An, e sa w di m? Enben pa gen pwoblèm. M mete l lekòl pou m jere sa. Enben oke. Ou tou nan yon pakèt moun pale anpil. Ou gen pou wè menm manje w pa kite m mwen anndan. Gade machwè l. Machwè wonn nan. N ale. M kite manje pou ou. Mi m al ba w bagay. Ou mèt antre, m p ap antre. Ou pa fè m wont cheri. M p ap antre, ou mèt antre. Kòman m fè w wont la? Yon bagay m al ba w. Non, ou mèt ale. W ap wè, m konnen m ap chèche konnen kanmenm. Konnen m pa konn kiyès m ye. Pa kite travay tande w non. Atche. Kòmsi w pa janm fin panse de sa m te di w lan? De kisa? Ou te di m w ap panse sou li. M pa gen tèt pou sa, m poko gen tèt pou sa. Sa pa solisyon an non. Dyaspora pa janm di w anyen. M pa tande sa vre. Avwe yè m rankontre yon jenòm. Li pa mal non, men ah li chòv, nèg chòv yo renmen di pafwa. Li pa manti non. Ou resi di yon bagay depi lè m konnen w. Ou pa wè m p ap bay blag. Enben, nòmal, e zanmi m ye. Si m pa ba w blag, kiyès ki pral ba w blag la? Antouka. Blofè deyò yo. Hum, e pa manti vre non. M ap panse sou bagay la wi. Paske m pa wè sa pou m fè ankò. Non men degaje w non. Ou pa ka ret anndan non, se sòti wi. Vava pa al lekòl. Ebyen, ann rive deyò a non. M te anvi al pran yon ti lè. Ann al non pitit. Bonsoir chérie. Bonsoir. Bonsoir jeune homme. Molly. Dat m ap tann ou ban m randevou yon kote m pa janm wè w. M bliye telefòn mwen lakay la e sa k fè ou pa jwenn mwen an wi. Bon m santi sa wi. Enben ou menm kote w ta pral la? Ayo m ap vin kontre m m konnen se wout sa ou pase. Eskize wi jeune homme. M pa dwe. Ebyen ok. Men n ap frape la pou n pale. Anben ok. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Oh poukisa w manyen m konsa? Pa la, kot Vava? M rive lakay la, m pa t la, m te soti, m pa jwenn. Tout sakrifis sa w fè pou yon timoun, e sa l ap regle nan men w? Kòman sa? Sa Vava fè? M pa gen anpil bagay pou m di w non. Sa fè dezyèm moun ki vin pote m Ebyen m pa gen anpil pawòl pou m di w, jis veye Vava, ok? M jis Konsa menm, e pou ale? A m pa prese, m gen afè m pou m fè, sa m ka fè. Sa Vava ap regle konsa? M al lakay la m al jwenn a manzè. M dezole wi paske m pat panse ke m tap pran tout tan sa kay zanmi m nan e Se m pa bliye grav. telefòn mwen an tou. E youn nan bagay ki enpòtan sa ke m wè w, menm jan kon m wè w, se yon fyète de pou mwen. Se sa m toujou di. Ok, m konprann. Ou ka remake depi jou m fin kwaze avè w la, menm ekri m ap ekri avè w, m santi m ta antre nan telefòn nan al jwenn ou. M santi sa tou wi. M pat vle di w sa. Non. E an pasan kòman w ye? Bon, m pa t anfòm non, piske m vin wè w kounye a, m vin anfòm. E ou menm? M anfòm. M ap gade aprè w. De jou an jou madanm mwen ap vin pi bèl wi. E sa wi. M te di w, ou te di m w ap peye m, ou pa di m w ap fè bagay sa yo non pou sa non cheri. Men, mezi lajan, mezi kout pen an. Sa pa, esansyèl la se ke l fè w byen, ou bèl. Esansyèl la, madanm ou anfas ou. Ya, e pa manti, ya. Se yon bagay apa. Ebyen cheri, sa n ap fè, n prale? Ann al non. Ay, Jezi, w avè mwen. Yo, Sa k gen menm? Fanm sa e fanm ou? Oh. Misye m ap soti a madanm mwen, l ap mande si fanm sa e fanm mwen. Oh, gade yon kaka, gade sa k pral koule mesye. Madanm ou, wi. Bon, e sa, wè m ap soti a madanm mwen menm. Ban m yon ti eksplikasyon byen. Kòman madanm ou an? Non, li pa pale w de mwen? E kreyòl m pale avè w, madanm mwen. Kisa pou m di w ankò? Desen pou m fè pou ou? Yo krezi. Kote w jwenn avè l menm? Kote w jwenn a fanm sa menm? Ou wè m a madanm mwen, mwen kote m jwenn avè l. Sa w di m la? Madanm ou an, m pa konprann mo a. E mo a m pa konprann menm. E mo a m pa konprann ditou. M pa pale anglè avè w, m pa pale espanyòl avè w. Kreyòl m pale avè w, madanm mwen. Bon, gad figi misye m te vle k ap di madanm li. Ah, oh. Tenten mesye. M di w sa deja, eh. Mesye, apa nou pa respekte fanm moun ditou ditou mesye. Gad yon tenten mesye. M pa wè tatou sou li non. M pa wè non, non ekri sou madanm ou. Epi kote m pa menm konnen w nan zòn nan madanm ou. Kote w soti? Gad yon tenten mesye. Anben zòn sa e pou l ye? Se w, bon, e ou m pa konnen nan zòn nan ditou ditou. M pa konnen koulè, m pa konnen stil koulè sa non, stil moun sa yo. Sa k gen menm? Pale w ap pale ou ki te wè madanm mwen deja. Kounye a nèg yo kwaze ak fanm nèg, bagay sa yo, kounye a menm mwen m nan wout menm kwaze avèk. Ah, dayè m deja prese, m ap soti a madanm mwen, ou pa ka kanpe m nan wout mwen menn. Ki enterè w genyen pou kanpe m nan wout mwen? Yo Crazy, ou konn sa k pase? Kite fanm sa, kite fanm sa repo tande zanmi. Sa w ap di a w pa konnen l. M pale w. Sa w ap di a w pa konnen l monchè. M di w kite l anrepo zanmi. Ah, ok, cheri m pa ka nan tout pale sa, sa misye ye pou ou? Ou konn misye? Oh, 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 w ap pran pou al avè l, ou pa vire. Vire non. Pale non, èske w konn misye? Vire! M fè dlo kò w benyen kò w la, ou pa respekte fanm moun non mesye. Nou pa respekte fanm moun ditou non. Pale cheri, èske w konn misye? Pale, nou ka silans. Kòman sa? M vle tande w wi. Èske w konn misye? Èske w konn misye? Sa n gen la? Mwen mande w èske w konn misye? Ki pwoblèm nou gen la? On kesyon m poze w cheri. Talè, ki pwoblèm nou gen, nou toulède a gen la? Men kisa w ye pou mwen dabò? Pandan se tan w ap di konsa ki pwoblèm nou gen la? Premyèman, ou menm m kwaze avè w, ou te wè m t avèk yon zanmi m, ou te just E sa m ta di? al pase strès, nou just al pase l nan yon Epi tou w ap fè pòz soumoun konsa? Aprè ou vin sou, ou te just bezwen repase moman ankò. Ou menm tou, M panse ke m kwaze avè w, se nan lari ou te wè m tou, ou just wè m ap pase, ou gentan anvi. M te bezwen jwenn moun pou m fè pase nwit lan, pou m just tande moun, fè moun pèdi tan. M just pale avè w, m pa wè pou ki rezon mwen nan fè diskisyon e bagay sa. Si kounya la, nou menm, nou bezwen mennaj mwen poze seve, kot sa n pa ka fè a la? Gad yon kaka. Ale tande, apa enpav nou te ye. Nou pral poze seve, men tenten. Bon kounya, sa k te pase nou la? E, si m t al tire kou sou ou la, e mwen ki t ap wont wi. M ap ba w manti, ou piti anpil, ou t ap pran anpil kou wi, men sa p ap fèt ankò. Sa p ap fèt ankò. Sa p ap fèt ankò non. Ou wè fanm menn. Kòman m ta di sa? Ki konsèy nou ta pote la menm? Parapò de sa k fèt la. Sè ke donk, ou wè, gason pa dwe nan diskisyon avèk fanm, avèk gason pou fanm menn. Dayè fanm yo e pase y ap pase, nou la n ap tcheke monchè. Ou fin pale menn, kote w t ap lage la menm? Ah, ah, e anba m pral la manzè nan ti otèl anba e menn. E vre? Ah, ah, men n a chita nan baz la menn, Kijan w rele menm? Ti bagay. Ah monchè, mwen, non pa m se Lens menn, e ou? Mwen Mesley m ye menn. Ah. Ann vire tande frè, nou pa ka nan diskisyon. Ale tenten mesye, nou manke goumen la. Yo, fòk la sa gen menm menn. Kòman li ye baz? Yo, gon jan pou n jere zòn nan la wi frè. Kijan sa menm? M pa konn. Nou jere zòn nou men nan zòn nan fò n jere sa menm. Yo, pandan m di w sa menm, m tande pale de yon ti dam menn. Ki bèl ti manman menn, k ap jere yon ti sè l menn. Men m pa tèlman konn manzè menn. Yo, m pa p ba w manti. Sa pale nan zòn nan menm non men. Non, m tande li frè. Si manzè adrese m menn, m ap ba l èd la wi frè. Yo, m tande w pale de yon Wil tou menn. M tande k ap ba manzè. Yo, manzè pa sanble misye. Yo, e nou k jere zòn nan wi menn. A pa di sa frè. Depi manzè adrese m, m ap ba w chalè frè. Alèz monchè. Yo, m ka, yo. Ah poze, poze, pa rale, pa rale, poze. Mete l anndan. Yo, jan m di w la menn. Enben sa k pase menm? M ap ba w bri frè. Nan men w li ye. Depi manzè nèk rele m, n ap pale. M valide. Pa chalè frè. Alèz mon. Oh, kote w pral la? Kòman w ye la? Anfòm wi, nan baz wi m pral la. E lakay ou m pral la wi. Ah, m manke pa jwenn mwen. Oh, kote w pral la? M pral nan baz. Avan yè, lè m te kwaze avè w la, m santi gon bagay ou te bezwen di m an favè de Will. M ta renmen konnen yon ti pawòl. E pou sa wi, m ta pral kote w la. Pou sa? Wi. M te pale avè w deja wi. Non, ou pa t ko di m anyen, ou pa t ban m kras enfòmasyon. Ou di m veye Will, men m santi gon bagay ou konnen, m pa konnen si w ka di m enpe. M pa gen anyen pou m di w non. M jis di w veye Will. Ebyen, si w di m veye Will, se paske ou konnen on enfòmasyon. An palan de sa, Will gen mennaj, ou pa konn sa?